Mesdames et messieurs, yon lòt fwa ankò, bonswa. Kòm nou konnen ni, non pa m se Hugues Renaldan Lubin. Depi premye jou gouvèneman an, an palan prezidan de la repiblik la, ak tout staf gouvèneman an, ikonpri premye minis lan, te anonse ke kowonaviris la, ke nou gen 2 ka kowonaviris andedan peyi a, ebyen nou menm nan radyo televizyon Amopa nou te pran le devan, menm jou swa sa a, avèk responsab kominikasyon nou e direktè radyo a nan Nouyòk, mesye Anglade Jérôme, kote ke nan 2 nwit, alò nan 2 videyo ke nou te fè, nou te pale, nou te vin eseye fè moun konprann sa k ap pase aktyèlman nan peyi a. Kowonaviris la, se pa yon jwèt ke l ye. E depi lò, nou pa sispann fè videyo, tanto nou fè live, tanto nou fè, nou pwodui de videyo, epi apre sa, nou fè montaj yo. Kisa, nòmalman, nou bezwen ki pou fè nou chita lakay nou? M panse ke gen 2 pwoblèm an Ayiti aktyèlman la. Gen yon pwoblèm de popilasyon an ki poko ka konprann nan ki pwoblèm ke lemond twouve li. E dezyèmman, nou gen yon mank de leadership. Lè m ap pale de leadership, m pa pale dirèkteman de prezidan, premye minis sèlman, ni manm gouvèneman sèlman. Lè n ap pale de leadership, nou pale efektivman de tout moun ki ta sipoze pran responsabilite yo e ke ki pa fè l. Yon moun ki nan yon katye, ou se yon notab, ou se yon moun tout moun respekte, an kèlke sòt, ou se yon lidè. Yon lidè, se yon moun ke moun ka tande. Yon lidè, se yon moun ke lè l pale, gen moun ki koube a sa l di. Ann nou pa egzanp, yon bòkò pa egzanp, yon ougan, yon prèt vodou. Ebyen, yon prèt vodou, inevitableman, li se yon lidè. Piske li gen, anpil fwa, li gen 10 moun, 15 moun, 100 moun. E dèfwa, gen de prèt vodou ki konn gen nenpòt dè milye de pèsòn ki sou responsabilite yo. Sa vle di ke nou, e jan de moun sa yo, yo sou, yo, lè lidè sa a pale, yo ka tande l. E y ap mete an pratik sa ke li di. Vwala. Gen lòt lidè, pa egzanp, yon pastè, yon pastè se yon lidè, piske l gen yon pakèt moun k ap tande l. Ebyen, se travay de lidèchip sa a, ki pa fèt nan zòn rapwoche yo, asavwa, pa egzanp, nan kominote yo, nan bouk yo, nan katye yo, nan geto yo, nan grann vil yo, lidè yo on ti jan manke sansibilize popilasyon an e manke fè popilasyon an konnen kisa l ap travèse jodi a la. Kisa yon pandemi ye? Yon pandemi, nòmalman, se yon viris, yon maladi, yon bagay kèlkonk ki te tann li sou tout latè oubyen nan plizyè kontinan. Sa vle di ke kèlkeswa kote pwoblèm nan te pran nesans lan, ebyen, apa nan yon sèten tan, l ap gaye sou tout latè. E se sa egzakteman ke kowonaviris la ap fè nou la a. Nou bezwen pou nou bokou plis responsab. Responsab avèk kominote nou, responsab avèk tèt nou. E depi nou responsab avèk tèt nou, nou deja se moun ki responsab, ki pral deja responsab fanmi nou. Lè yo di nou, pa egzanp, fò nou mete mask, kisa mask la pèmèt ou fè? Mask la, li pèmèt ou non sèlman ou pwoteje a on si gen moun k ap etènye, moun k ap touse, ebyen pou goutlèt sa yo, pou krache sa yo pa vole nan figi w. Se sa mask la pèmèt ou fè. Men mask la gon lòt bagay li fè tou. Li pèmèt ou pwoteje moun ki anfas ou. Sa vle di ke si ou mete mask la, menm si ou menm ou gen kowonaviris la, ebyen li ede w pwoteje moun ke w renmen. Se sa mask la pèmèt ou fè. Nou pral fè, kòm dabitid, yon senp ti virewon, nou pral eseye ba w kèk done, kòm nou toujou fè li, ni nan emisyon radyo a kote ke lè n ap envite moun pou vini tande. N ap envite yon seri de moun, pa egzanp, dènyèman, nou te gen Doktè Reginald Boulos ki te avè nou, kote ke n ap eseye sansibilize moun, n ap eseye chache lidè yo pou popilasyon an ka tande yo. Aktyèlman la, nan moman ke n ap pale la kounya, gen 1 milyon 780 132 moun ki enfekte atravè lemond. Nou tande? 1 milyon 780 312 moun ki genyen, ki enfekte avèk kowonaviris la atravè lemond. Sa nou wè la, nou prèske atenn 2 milyon moun. Konbyen moun nou gen deja ki mouri sou latè? Deja gen 108 mil moun, 108 827 moun ki deja mouri nan moman n ap pale a la. Pandan m ap pale avè w la la, letan pou videyo sa a fin fèt, letan pou live sa a fin fèt, m garanti w l ap monte toujou. E konbyen moun yo voye lakay yo? Genyen 404 404 0 29. Sa vle di ke gen 404 029 moun ki mouri, 404 029 moun ki deja yo voye lakay yo, padon. Cela veut dire ke se pa yon bagay ke nou dwe pran an jwèt. Mwen wè ke nou ap danse rara nou, nou ale nan antèman nou. An kèlke sòt, lè yon moun reflechi, ta di pèp sa rayi tèt li. Men non, m fini pa reflechi ke se lidè yo, an palan de ougan yo, an palan de pastè yo, e moun ki lidè politik yo, e notab yo, e moun sa yo, yo genyen, oubyen yo menm yo manke konprann sa k ap pase a, ki pral fè yo pa vrèman veyikile mesaj la nan kominote yo. Nòmalman, pa gen bon pèp sou latè, tankou pa gen pèp, kèlkeswa nivo pèp la fòme, depi li panike, ebyen, li ka fè nenpòt bagay. Sa sa vle di? Depi moun nan li panike, li pèdi tout bon sans li. E m gen enpresyon se sa ki ri, bon, m pa menm di panike pou pèp ayisyen an li menm, paske pèp ayisyen an jis pa kwè. La a, mwen voye responsabilite a an grann pati sou lidè yo. Men, gen yon responsabilite de Leta tou, paske lè ou pran desizyon, lè se otorite ke w ye, ebyen fòk ou akonpanye l. Fòk ou gen sa yo, itilize sa yo rele law enforcement. Pa egzanp, lapolis, lame, kòmsi pou pòtvwa nan lari, itilize radyo yo, anfèt, pou travay la ka fèt. Pou sansibilize moun yo, pawòl la al chita nan sibkonsyan moun yo. Se travay sa n ap fè depi premye jou nou e prezidan an te anonse ke genyen pwoblèm kowonaviris la e ke kowonaviris la debake an Ayiti. E Etazini pou kont li, Etazini pou kont li, li genyen 532 940 case. Ou konn sa sa vle di? Case la mean moun ki enfekte. Konbyen li ye? 532 942 moun ki enfekte nan avèk koze kowonaviris sa. E touswit nou gen Lespay, nou sonje se te Apre sa te vin gen Lafrans, Lafrans vin bese, vin gen Litali, alò te gen Lalmay, Litali, men Itali te vin pran premyè pozisyon. Ebyen, Etazini pran premyè pozisyon an a 532 000 nan moman n ap pale a la, 940 moun ki enfekte akoze kowonaviris la. Ayisyen frè m, sè m, se pa yon jwèt ki la. E konbyen moun ki mouri Ozetazini? Gen 20 591 moun ki mouri deja Ozetazini, nan lakou USA. Ou ka gen yon ide. Yon peyi ki gen yon sistèm sanitè byen òganize, ki genyen yon seri de gwo lopital, ki nou ta ka di. ki estriktirèlman, nivo sanitè ki byen chita, kowonaviris la vin mete tout peyi sa yo ajenou. Dezyèm peyi ki vini aktyèlman, se pa Litali li ye, se Lespay aktyèlman ki an dezyèm pozisyon. Lespay gen yon afè de 163 mil moun nan moman n ap pale a la a, 163 mil virgil 027 moun ki enfekte kounye a la a. Petèt, apre w pral gade videyo sa a, swa demen oubyen kèlkeswa lòt lè a, ebyen, m garanti w ke l ap plis. E konbyen moun ki mouri deja an Espay? Gen 16 606 moun ki deja mouri an Espay. Litali li menm, ki vin twouve l kounye a an twazyèm pozisyon, nou sonje l te vin an dezyèm pozisyon apre Lachin, ebyen aktyèlman li an twazyèm pozisyon apre Lèzetazini ki gen manman penba a nan men li, ki a prèske 600 mil moun, ki deja, alò prèske, m di prèske 600 mil moun, sa vle di deja 500 mil e kèk moun, 500 940, prèske 600 mil moun. E nou vin jwenn Lespay ki a 163 027 moun, e nou genyen Litali ki vin an twazyèm pozisyon a 152 mil, plis pase 152 mil moun ki enfekte, e li gen 19 468 moun ki deja mouri. E nou vin genyen an katriyèm pozisyon Lalmay ki plase, ki se 125 mil moun, e 125 452 moun ki deja mouri, alò ki deja enfekte, padon, e yo genyen 2871 moun ki mouri. Alò, èske nou ta renmen tonbe nan yon sitiyasyon parèy? E sa n ap, sa ki pi tris la, tout peyi sa yo nou sot mansyone la a, se pa Repiblik Dominikèn, se pa Bahamas, se pa Trinidad, se pa Lagwadloup, pou ta di se ti peyi, ebyen, se peyi menm ki sanse mèt mond lan, peyi ke tout moun toujou prale, sa yo pral fè, yo pral lopital, kite lakay yo, pral lopital, pa egzanp, Afriken yo renmen al lopital an Frans, Ayisyen, otorite ayisyen yo toujou, yo pa fè, toujou neglije fè yon seri de, mete yon seri de enfrastrikti an plas pou mete peyi a, pou mete lòd nan peyi a, epi ou pral rann kont ke, ebyen, moun sa yo se Etazini yo konn vin lopital. Ebyen, jodi a Etazini ajenou devan kowonaviris la. Kwake gon tès ki fèk soti la a, men la ankò se tès, se pa yon vaksen. Tès la se pèmèt, se teste y ap teste konbyen moun ki genyen l. Se vre gen anpil moun ki tounen lakay yo, men an nou gade pou nou wè nan ki nivo peyi sa yo ajenou, peyi nou konn ap vin lakay yo a. E sa fè Ayisyen ki andeyò yo, Ayisyen ki pa kwè, ki poko ka kwè ke kowonaviris sa se yon veritab danje, ebyen nou bezwen pou nou resezi nou. E kòman nou ka pwoteje tèt nou? Pou nou pwoteje tèt nou, jan n te di a, nou bezwen pou n rete 1 mèt 50 avèk moun ke w ap pale avè l la. Si fòk ou pale a moun oubyen si fòk ou pran lari. 1 mèt 50. Men, li pwouve pa nwa su blan, si ou rete 3 mèt, ou pran 3 mèt de distans avèk on moun, ebyen li evidan li pa ka ba w kowonaviris la. Paske lè moun nan ap pale, krache a pa monte, krache a se desann li desann. Selon sa tout sa ekspè yo di, e on seri de gwo medsen an Frans, Ozetazini. Vwala. Sa vle di ke si ou fòk ou pran lari, ebyen, toujou wè si w te ka rete nan yon distans de 3 mèt avèk yon moun. Konsa ou p ap gen risk pou pran kowonaviris la. Men li toujou bon pou mete mask e mete gan tou. Men gon danje nan gan an m toujou di nou, paske gan an, ki pwoblèm li genyen? Ou gen dwa fin met gan epi w pa lefètke w konnen w gen gan nan men w, ou manyen tout kote, e avèk menm gan sa ou pral manyen vizaj ou. Ò depi se mikwòb ke w ranmase yo, tout pral chita nan gan an. Èske n konprann? Apati de la, se lave men siye atè. Pa gen anyen ki serye ki vin sanse fèt la, si nou byen konprann. Bon. Kisa nou bezwen ankò pou nou fè? Nou bezwen pou nou evite foul. Se sa menm ki bay kè sote a, paske nou wè, malgre tout danje ki genyen a kowonaviris la, ke kowonaviris la ka pote a lavi moun, ebyen moun yo poko ka konprann ke foul pa bon pou yo. Paske 2 moun, 3 moun, 5 moun, 10 moun ki enfekte nan yon foul, ebyen ap bay ka enfekte pi fò foul la, e foul sa a pral enfekte moun lakay yo. E depi moun la ou enfekte ou, dayè sa, viris la pa make sou ou. Ou fè ant 12, 13, 14, 15 jou, w ap mache nan lari a la, w ap bay blag ou nan tout baz, pandansetan ou gen viris la. Ou gen viris la, epi tout moun sa yo ou ba yo l. Vwala. Ki lòt jan ankò nou ka pwoteje tèt nou ot ke foul? Se lave men nou. Lave men nou konstamman. Men, m toujou di nou, sa se mwen menm ki vin avèk sa, lave brenn nou dabò. Toujou mete lespri nou, lè nou nan yon anviwònman, mete lespri nou ap veye pou nou. Avèk, fè lespri nou kòmande zye nou pou wè ki moun k ap pote yon neglijans e ke pou pa al manyen sa l manyen. Paske m pral eksplike w, ou gen dwa fin lave men w la pap, epi tiyo, tiyo ou sot lave men w nan, e alò nan douch, ann di ou nan yon lavabo pa egzanp, w ap lave men w, lè w fini, ou fòk ou kanpe dlo a, epi gen yon moun ki te kanpe dlo, ki te fè menm mouvman avan w, ki gen kowona a. Oubyen ki te manyen tèt bagay la ki gen kowona, ki te manyen tèt tiyo a ki gen kowona a. Malgre w fin lave men w, ou pran l kanmenm. D'où, li ta toujou de preferans, menm lè w fin lave men w, si w te jwenn yon papye twalèt, ou yon bagay kèlkonk, epi ou kenbe li, epi ou etenn, ou fèmen wobinè a. Apati de la, ou klè. Mond lan, li an kriz. Men, nou toujou konnen, nan tout sa ki, nan tout pwoblèm, nan tout moman de difikilte, toujou gen sa yo rele opòtinite. E tou, ou pa kouri pou pwoblèm, se afwonte pou afwonte pwoblèm. E se sa egzakteman peyi ki an Azi yo fè. Kisa peyi ki an Azi yo fè? Yo afwonte kowonaviris la. Nou sonje se Lachin ki te an premyè pozisyon. Jodi a, se apa de Ita, Espay, non, Etazini, Espay, Itali, Lalmay, Lafrans, Lachin vin an sizyèm pozisyon e n gen Angletè ki vin an setyèm pozisyon dèyè l. Kisa yon seri de peyi fè pa egzanp? Sitou peyi an Azi yo. Ann pran Kore di Sid. Kore di Sid kisa l fè li menm? Li fè yon bagay ekstraòdinè. Li egzije tout moun nan peyi a pou yo teste. Epi li strik nan koze konfinman an. Yo tèlman strik, lè y ap fè tès la, yo, lè w al fè tès la, ou fè tès la nan machin ou. Moun k ap fè tès yo pou ou, yo byen ekipe, byen abiye, mas nan figi, anfen. Pa gen ko, pa gen jwen ki ka pase pou enfekte, pou enfekte moun sa a. Ebyen, se moun sa yo k ap fè tès la pou ou. Ou ret chita nan machin ou, m ap pale w de Kore di Sid. Ou ret chita nan machin ou, ebyen, pandan w nan machin ou an, yo fè tès la pou ou. Ou konn ki avantaj sa genyen? Sa pèmèt yo regle sa yo, yo kontwole sa yo rele social distance lan, distans moun a moun nan. 1 mèt 50 la. Kounye a li vin, piske se sèl moun k ap fè tès la ki anfas yo, yo pa gen lòt moun ki bò kote yo ankò, sa vle di yo pwoteje konplètman. Èske n la? Kounye a, ki sa k pase? Lè tès sa a, moun sa a, li fin fè tès sa a, si l pozitif, li pral lopital, y ap kenbe l, si l negatif, l ap antre lakay li pou l rete an konfinman, pou l pa kontakte a lòt moun pou yo pa ba l viris la. Vwala. Ou wè kòman la Kore jere sa? Ann ale pou le Japon. Le Japon li menm, ki sa Japon fè? Japon fè sa yo rele konfinman an, otomatik li menm. Konfinman. Trè, vrèman, li fè konfinman l trè serye. E sa ki pi enteresan, li one ki fè tès yo pou ou apati de smartphone ou. Ou wè jan peyi yo ap travay? Taiwan fè tès yo pou ou apati de smartphone ou. E peyi sa yo, e aktyèlman, lavi reprann an Chin. Lavi reprann pandan ke ant 90 e 96 pousan ameriken yo an konfinman lakay yo. La Chin, lavi reprann an Chin. Sa vle di, gen mwayen pou n konbat li. Ki teknik, ot ke wot teknik wotman avanse yo, La Chin itilize sou le plan teknoloji, Men Lachin egzije tout moun k ap pran lari a, fòk ou gen mask nan figi w. Fòk ou gen mask. Alò, fò m di nou, le Japon, avan, le Japonè yo te trè rilaks. Yo te jis di moun yo mete mask. Men kounye a la, yo pran konfinman an trè serye tou. Ebyen, kòm nou menm, nou pa gen gwo mwayen medikal, nou pa genyen gwo mwayen sou le plan teknoloji, ebyen gen metòd ki senp nou ka itilize. Ki metòd nou ka itilize? Metòd nou ka itilize, se ta konfinman an. Men konfinman an pral ba yon pwoblèm. Ki pwoblèm konfinman an? Pwoblèm konfinman an, jisteman, se ke nou gon popilasyon ki viv o jou le jou. Nou gon popilasyon ki p ap travay. Nou gon popilasyon ki nan nesesite. Ebyen, konfinman an, li p ap mache ann Ayiti. Pou konfinman an ta mache, fòk otorite yo ta gen mwayen pou bay tout kay yo manje. E manje pou konbyen tan? Otomatikman, konfinman an, an kèlke sòt, li ka pa ka mache ann Ayiti. Kwake n ap toujou mande moun yo pou yo pran prekosyon. Jan le Japon fè li, jan la Kore fè li e jan la Chin ap fè aktyèlman, ebyen yo egzije moun yo pou yo pote mask. Men pa bliye gon danje nan mask la tou. Lè w pote mask la, mask la sal, mask la ranmase mikwòb, ranmase mikwòb. Si w ap resòti ankò, w pa ka mete menm mask la. Dou, se la a leta ta sipoze omwen bay moun yo posibilite pou yo gen mask e a on pri ki redui. Leta te gen dwa mete mask nan famasi yo, tankou jan nou gen modèl, yon seri de, yo konn fè sa nan yon seri de CVS, Walgreens, yon seri de famasi bò isit. Leta te gen dwa seleksyone yon seri de famasi, pa egzanp, li gade nan Gresye konbyen famasi ki genyen, li ta seleksyone 3 famasi. Li gade nan Petyonvil, Bwa Mòkèt oubyen kèlkeswa de pele, kèlkeswa zòn nan, li ta chwazi 3 famasi oubyen 2 famasi nan tout vil pwovens yo. Oubyen tou, si zòn nan pa gen famasi, Leta gen dwa chwazi notab yo, sitou nan zòn rekile yo, zòn andeyò yo, ebyen, avèk moun sa yo, fè yo tounen dè ajan k ap travay pou Leta e ke popilasyon konn ki kote pou l al pran mask. Paske, depi ou gen mask nan figi ou, non sèlman ou pwoteje tèt ou, moun k ap krache p ap ka voye krache nan figi w, men, ou pwoteje lòt moun tou. Si ou gen kowona a, ou p ap ka bay pèsonn li. E, tanpri souple, si w santi kò w pa bon, ebyen menm lè w anndan kay la, mete mask. Petèt si se ou ki gentan pran l, ebyen w a pwoteje timoun yo, rès manm fanmi an, granmoun yo. Mwen menm, n ap fè anpil, depi jou evenman an, depi jou Leta ayisyen deklare ke nou gen kowonaviris la an Ayiti. Nou fè anpil rechèch, nou pa dòmi, nan radyo Amopa, n ap travay seryezman pou nou pote bon enfòmasyon yo pou ou. Men ou menm, si ou menm ou pa mete w alabri, si ou menm ou pa pwoteje tèt ou, ebyen m di w, m garanti w se lave men siye atè. Lave men siye atè. Tankou nou te di talè a, se kisa nou bezwen? Nou bezwen 1, lè n ap pale a moun pou n rete a distans. 2, pou nou, pa egzanp, lè w evite foul, evite foul la se li k koze a, evite foul. Twazyèmman, toujou lave men nou e pa janm neglije mete mask nou. Avèk sa yo, mwen garanti nou, n ap pwoteje tèt nou, n ap pwoteje fanmi nou, zanmi nou. E si w pa gen anyen w pral fè nan lari a, rete lakay ou. Se pa moman pou al chita nan baz. Paske moun w ap bay blag avè l la, Ebyen, m garanti w, menm li menm li pa konn si l malad. Menm li menm. M pa bezwen pale w pou ou. Si menm li menm li pa konn si l malad, se pa ou menm ki pral konnen si li malad. Si w bezwen konnen si w an sante avèk kowonaviris la, 1 se ta fè tès. Nou gen plis ke konbyen milyon dabitan an Ayiti? M pa kwè gen moun. Si pa gen tès pou tout moun, ebyen meyè teknik la, se ta rete konfine lakay nou, epi apre 14, 15 jou, 22 jou, epi w ap fini pa rann kont ke w pa gen anyen, ebyen apre konfinman w ap wè ke w an sante. Pa le fèt ke w idantifye w an sante, ebyen kounye a w ap konnen pou w pote mask ou, pou evite manyen nenpòt kote, toujou lave men w, epi sitou pa mache nan foul, evite foul. Yo mande 1 mèt 50 pou nou pale, men li ta pi bon si ou bay 3 mèt. E n ap di w, aktyèlman, n ap redi w sa ankò, se 1 milyon 780 mil 312 moun ki mouri nan moman n ap pale a. Se si nan kòmansman videyo a, e li te ka yon ti jan an mwens. Paske se prèske chak 15 minit, chak 30 minit, chak inèdtan gon update. Gen 108 827 moun ki mouri ak koze kowonaviris la deja. E gen moun la nan moman n ap pale a la ki pral mouri. Konbyen moun ki mouri an Ayiti deja? Yo di 2. Nou pa kwè sa. M pral ba nou ki pi gwo danje ki gen an Ayiti aktyèlman. Pa le fèt ke nou pa kwè nan kowonaviris la, ebyen nou gon ekip moun ki pral k ap mouri. Moun sa yo, nou nan anviwònman yo, yo malad, n ap ba yo te, n ap pase dlo nan figi yo, yo gen lafyèv, n ap karese yo, n ap ba yo manje, epi y ap touse nan figi nou, nou pran. Yo mouri, nou tout pa pil e pa pakèt, n al nan antèman, nou pran. Si w gon moun ou nan moman l gen moun li k mouri, m garanti w meyè solisyon an se rele l nan telefòn, mande l kòman l ye, pale avè l. Apre konfinman an, apre kowonaviris la, apre gè a fin pase, apre kriz sa a fin pase, ebyen, lè sa a, w ap ka al wè moun nan, e l ap konprann. Si w gon kòb ou anvi bay moun nan, ebyen, voye l pa, itilize metòd teknolojik yo pou voye l bay moun nan. Pa egzanp, pou bò isit, yo gen Cash App, yo gen yon pakèt metòd. E m kwè gen metòd tou an Ayiti. Paske anpil fwa, moun nan, gon moun mouri, li se moun ou tou. Ebyen, ou gen viris la, w al wè li, ebyen, olye w fè l byen, w fè l mal, ou tou kontamine l. Ou tou kontamine li. Sa vle di ke ou mete li nan yon sitiyasyon kote ke w vin agrave pwoblèm. Ann di tou moun sa a, li te gen kowonaviris la, w al wè l, ou pran. Ann di li pa t gen kowonaviris la, lòt moun vin wè l, ebyen moun yo pran, ou pran tou. Meyè mwayen an, se rete lakay nou. Meyè mwayen an, se pa ale nan foul. Meyè mwayen an, se rete a distans. E lidè yo ankò, nou genyen anpil travay pou nou fè. Nou wè gen anpil moun a megafòn ki nan tout raje yo. Trè byen. Tout òganizasyon ki mete men e leta k ap sansibilize moun yo, trè byen. Men fòk gen law enforcement tou ki nan lari a, asavwa lame, lapolis, ki pou ap fòse moun yo rete lakay yo. Ou di mwens, fòse moun yo respekte 3 mèt la, oubyen 1 mèt 50 la. 1 mèt 50 lan, li rezonab. Men 3 mèt la, se sa nèt. M swete ke enfòmasyon sa yo, yo te itil nou. E n ap toujou kontinye travay pou nou pote de trè bòn enfòmasyon pou ou, pou ou menm pou konn kòman w ap jere moman konfinman sa. Se pa yon jwèt ki la. Jodi a w ka dòmi a yon moun, demen l mouri. Èske n ta ka imajine Etazini, jan Etazini sansib pou pitit li, pou Etazini jodi a ta genyen plis pase 20 591 moun ki mouri? 20 591 moun ki mouri deja Ozetazini pandan moman e kowonaviris la ap fè raj la. Nou di an di nan 2 semèn, 2 3 semèn. Wi, nan 2 3 semèn, wi. 20 000, plis pase 20 000 moun gentan mouri Ozetazini. Alò, e nou tout konnen, se la nou konn vin lopital. Alò, rezon de plis ki pou ta fè kè nou sote, pa panike, men kè nou sote pou nou pran prekosyon. Paske gon pwoblèm nan panik lan, lè w panike, ou pral strese, or, strès la kisa l fè? Li aji sou immune system ou, pa le fèt ke l aji sou immune system ou, kisa immune system nan ye? Immune system ou se mwayen ki nan kò ou, nan sistèm ou ki se mwayen de defans kont viris, kont mikwòb. Ebyen, si immune system ou, plis immune system ou fèb, ebyen, se plis w ap gen moun ki enfekte. Se plis li pi fasil pou enfekte nan kèlkeswa viris la. Se sa fè li toujou bon lè yon moun li kenbe immune system ni, li ba li, li booste immune system ni avèk yon seri de vitamin C e D e pou ka kenbe l djanm. Or strès, li diminye immune system ou. Si strès diminye immune system ou, dou, or kowonaviris la, li menm lè l antre, se youn nan bagay l atake se immune system ou, ebyen ou se yon moun ki deja gen pwoblèm. E youn nan lòt pwoblèm ki gen nan strès la ankò, li anpeche w dòmi. Or lè w dòmi, li booste immune system ou. Li pèmèt ou fonksyone, kò a fonksyone byen. D'où, evite strese, kwake sitiyasyon an trè stresant, men eseye relax. Plis rete lakay ou, fè ti mizik, gad televizyon, rete nan telefòn ou, ale sou ti WhatsApp ou, gad bagay k ap fè w ri, e bay jwe a pitit ou, pase tan a timoun yo, fè yo ri, pandan yo pa al lekòl la, fè ti devwa avè yo, fè lòt bagay, pou pase tan an, pou evite nou strese. Paske strès la, l ap, non sèlman l ap jwe sou immune system ou, e l ap anpeche w dòmi, e depi w pa dòmi, an la ankò immune system ou ap bese toujou, e ou chaje pwoblèm. E l ap aji sou kè w, yon seri de lòt pwoblèm. W ap fini pa genyen yon seri de lòt konplikasyon. O rezime, sa nou ka di w, se mèt kò k veye kò. Si Leta manke responsab, pran responsablite w. Si lidè kominotè yo, moun ki nan zòn ou yo, yo manke responsab, pran responsabilite w. Si moun lakay ou manke responsab, pran responsabilite w paske se lavi w ki an je. E pa gen jwèt la. Se plis pase 1 780 332 moun ki mouri deja. Se te Hugues Reynald Lubin ki te pote ti enfòmasyon sa yo pou nou. Mèsi.